Ladi Production li ye. Yeah, baby. M ap rele lapolis, wi. M ap rele lapolis. M ap rele lapolis. Ayo. Vire, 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 vire. Vire, vire. Vire, vire, vire. Dènyèman pandan m ap mache, m rankontre yon mesye sou wout mwen. M pa menm rekonèt li ki tanpèt ki tanpeti, li ap rakonte m yon de seri de pawòl. E m pa konn kote l kwaze a pawòl sa yo l ap di m yo. Kiyès sa? Antre non. Oh! Se pa e ou menm? Bonswa madam Miyou. Sa w vin ki vin moutre w lakay mwen? Men m oblije chache kote w rete Miyou. Se yon pwoblèm. Kòm dabitid, manman m te toujou di konsa, depi yon moun vin lakay ou, ou pa dwe ap mal repouse l, ou sipoze ba l chèz. M ap ba w chèz. Ou oblije fè sa kanmenm. M tou fin di rès lan pou ou. Kèt mwen. Jiskaprezan m poko ka konprann sa k pase a. Pou m ap mache nan wout mwen, m p ap menm byen viv pou wè nèg al kanpe m avèk zam. Mwen m ap mache, epi m wè yon nonm sanble m rekonèt. Pitit mwen. Wi, m wè yon nonm sanble rekonèt men pwoblèm nan m pat lè nèg yo rale zam nan m pat gen mwayen. M ap redi bonswa ankò. Bonswa. Miyou, yon lòt fwa ankò, byen ke ou fè m malonèt paske m antre lakay ou. Men, m twouve sa yo se yon etap ke yo ye. Menm ke ou te rete yon kote ke m pa t ap janm ka ale, m t ap fè tout sakrifis menm jan ke m fè l kounye a pou m antre lakay ou. Ou pa konprann ke se santiman m ki ap pote m ale konsa, paske m twò renmen w? An e pou sa w vin lakay mwen la? Bon ou pa menm konn lakay mwen. Si m te konnen pou ou pa konn lakay mwen. Epi, m pa t gen konesans tou. E mwen m se yon bagay mwen menm m pa mele avè l mwen menm. Kèt, sa m dwe fè? La m gen yon bagay m dwe fè. Paske nèg sa yo, m p ap gade yo konsa. Menm, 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 menm. Ka wè zanmi nan kou m madichon tou poutèt fanm nan. Ayen m ap bay konsèy, m ap di non pou y al ak mwen. M fè l konnen yo ban m kòb la aprè midi an la pou l prepare l pou yo vin chache l. Alo, bonswa sista, kòman w ye? Mwen anfòm sè m, m pa tande w menm non sa k regle? E pou sa w vin lakay mwen la? Si m te konnen e pou sa w te vini m pa t ap menm ouvè pou ou. Paske ou pa menm konn lakay mwen. Se yon estrateji ou fè yon moun ki moutre w li. Miyou, sa w di m yo m oblije pa baze sou yo. Pèsonèlman. Kèt bagay la domine m, li domine m, li domine m. M rive yon degre. Franchman, m pa wè sa m dwe fè. Kèt. Alo? Ah, m la. Men pa pou depi m ap voye apèl ou la, ou pa janm rele m. Ah, e jodi an moun nan resi ban m kòb la wi pitit. Prepare w aprè midi a la, m voye chache w la, prepare w pou w ka moute tande. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Paske moun nan ban m kòb la jodi a la, m tou di prepare w pou w ka moute ansanm avè on moun m ap voye dèyè w talè la pou moute. Ebyen ok cheri a, m te gentan prepare m, men ou m t ap tann apèl ou m t ap veye paske m kanpe devan lari an lontan paske ou te di w ap voye moun nan vin chèche m m pa janm wè l. Ah ebyen ok. Pèsonèlman, m ap baze sou sa ki anndan m yo, sa ki nan kè m mwen vle esplike w yo. Paske nan lavi, yo toujou di chemen siksè a se li menm ki trè difisil. M wè nan ou menm tout sa m t ap chache nan yon fi, m jwenn yo. Men, ou ka eseye konprann mwen. Nou menm menm jèn gason se nou menm. Kòman nou fè sanwont konsa? Ou pa menm rekonèt mwen, ou annik kwaze m sou chemen, ou gentan w ap di m yon pakèt pawòl. Men fò w ka konprann lè yon moun pa renmen w. Ou pa konn depi kilè ke m t ap kontwole w. Pou byen di w, depi m mete tèt mwen nan kabann, apre m te fin wè w lan, se kòmsi ke m t ap viv yon reyalite. M santi ke si m bò kote w, m ap viv nan yon lòt mond. Kote p ap gen pyès moun abite, sèl mwen menm ansanm avè w. M vle remèt ou kè m. E m vle fè sakrifis pou mwen menm ansanm avè w. Bon, m ta al penyen cheve m, m pral penyen cheve m epi aprè m ap repanse sou sa pou m konnen kisa pou m fè ak sa m pa dwe fè paske sa m ap gade a la l pa yon jwèt e m pa pran l pou jwèt tou paske bagay sa m pa konn gen jwèt men antouka m konn kisa m pral fè ok. Vin chache w. Lè w moute piga w fè egare non w konn peyi Sendomeng kòman l ye. Lè w moute piga w fè egare mete je kale sou ou pou manje lajan nèg la wi. Ou pa bezwen enkyete w, m pa pou pran ti fanm andeyò m. Ou pa bezwen enkyete w sou sa. Ebyen ok madanm. Lè w vini n ap plis planifye sa, n ap plis pale sou sa. Dakò cheri, m ap tann moun nan. Ebyen ok sè m. Pase bòn aprè midi. Ou menm tou bebe. Pa dat misye mete m kanpe la menn misye pa janm vin jwenn mwen menn sak pase? M pa renmen tann nèg anpil non papa. Se sèl nèg m pa janm fè sa pou mwen. Yo bòs la. Oh ak gen la frè. Sak pase frè? Nèg poze wi menn. Kòman sa ye menn? Nèg la menn. Sa w fè menm? Ou konnen. M poze m nan baz. Dakò dakò. Apa m mare kontwòl mwen. Ah nèg la. M gen randevou a yon nèg la menn. Li mete m tann li la, misye pa janm vini la menn. Ah misye pa janm vini? Misye pa janm vini. Depi misye pa vin la menn, m pap ka fè anpil reta menn. Ou konnen nèg cho frè m. Nèg cho wi. Bòs la fò nou jere bòs lari a toujou wi paske. M pa gen kontwòl menn, anyen menn. Non men kote mwen Ti mesye, eskize m pou reta wi frè m, paske n ap tann nou lontan. Bon m te gen yon ti pakou m t ap fè. Antouka mesye, jan m te di nou deja, pa gen janm pale a demwazèl la, m apèn antre lakay li la, pa gen janm pale ansanm avè l, li pa eseye konprann mwen. Demwazèl la toujou? Demwazèl, menm demwazèl la, li pa ka konprann mwen malgre m ofri l tout sa m te kapab. Mesye, sèlman m bezwen konnen konbyen n ap fè misyon an pou mwen. Bon la. Sa, kilè l ye la? Ou konnen m bezwen Black di m vin kote l lontan sa m pa wè l. Kiyès? Ki bò pòt mwen ki fèmen? Black. Antre non. Oh, ou te gentan vin la menm? Wi cheri, m te gentan vini wi. Bon, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen byen. Monchè, monchè. Kòman jou yo te? Anfòm non. Aprè sa m sot pase a, m te pase lakay ou a mwen m pa wè w. M te sòti tou, m te rantre yon ti jan ta. Ah, aprè sa k pase a, m pa anfòm menm tout. De talè a la m te kouche epi m di m pral penyen cheve m, m pa t penyen cheve m te lage m sot penyen l koulye a menm m fèk, m fèk ap antre la. Menm mwen tou m te bezwen w paske ou konnen aprè sa ki te vin pase yo, nou pa t janm gentan vin wè, men ou konnen ou t ap esplike yon bagay ansanm avè m epi nou pa t gen chans pou te vin fin esplike m ni akoz sa ki te pase yo. Epi ou konnen bagay sa te tèlman ban m pwoblèm, sa koz menm nan telefòn m pa t ka rele w paske sa te ban m pwoblèm anpil. Ou di m sa vrèman vre, men lè nou t ap pale a, m sonje ke m te di w plizyè bagay, men m pa fin raple m sou kisa w ye vrèman. Ou konn fò w fè m sonje sou kisa dirèk, paske mwen avè w nou te pale plizyè bagay. Pa rapò sa k te pase a, nou pa t gen tan pou n te pale sou sa, sou sijè revelasyon w di ou wè gon fi ki te sòti andeyò. Kounye a m vle konnen plis kisa w ta pral di m de sijè de fi an. Ou konnen, pitit mwen fò w fè yon vi. E mwen menm, se manman w m ye, m pa ka fè chwa. Wi nap fè mechan. Anba la kounya la m pral baw 80 kòb ou pran ki rete la. Pa di touche nan men. Monchè wap bay tèt ou dola. Ki dola ou vle bay? Dola 20. Yon sakrifis li ye men. Nou ta twòp men nou ta non fò nou konprann ki mesye. Bon ok pou n pa pale anpil map ba nou 25 mil men nap banm travay nou jan nou dwe fè. Premyeman map ba nou foto manzè. Sa se premye misyon, map ba nou foto manzè, manzè rele Miyou. Map moutre nou tout, map voye tout. Chwa pou ou, ou te mèt mennen yon pye kase ban mwen, map prann. Ou mennen yon je pete ban mwen, map prann. Ou te mèt mennen yon kokobe ban mwen, map prann. Men mwen menm, m vle konnen kounye a kisa w ta pral di m. Tout jan m kapab la men m ap oblije. Ou pran lisite, ok, poukisa w konnen w pran lisite pou e plase w pral plase? Sa vle di bon l bon pou ou konsa? Li pa bon pou mwen se vre m ap kouri pou imigrasyon bagay yo di men m pa ka pa m pa ka m pa ka ret konsa non frè. Wouyy! Poukò? Ki, èske w konn fanm nan? Èske w rekonèt fanm nan ou konn kiyès li ye? M poko konnen l men nenpòt fason m ap reziye m. Mesye! Ou pa gen manman Ayiti? M gen manman E papa? Men ou konn bay yo. Ou pa gen ti frè sè? M gen. Antre youn nan lè w bezwen manje a fè manje pou ou, e sa w bezwen. Gon bagay Y a lave pou ou. Yo pap ka fè anyen pou mwen non. Hey! Ou pral plase la? Mèsi Marco. Frè m pa t vini. Pale pitit. Wi. Bon. Vrèman vre m te pale sa ansanm avèk ou vre. E menm de sa menm m t ap reflechi a la menm. M te pale sa ansanm avèk ou wi. M gen yon ti dam ki, men yon ti dam andeyò li. Bon, li di m vi a pa bon pou li. Kounye a menm lè w konnen ke m ap kouri pou imigrasyon, men m panse si l te bò kote m tou, si m manje yon pen l ap manje l tou paske m p ap ba w manti ke m renmen l anpil. Se sa k fè ke m te esplike w sa lòt jou tou. Men, gen yon pwoblèm. Men lè l vini, ou konnen, mwen menm se nan raje m prèske dòmi tou. Men se lè l vini an e mwen menm lè m al dòmi nan raje, ki kote l pral dòmi? Se sa k fè m te bezwen pou m te pale sa ansanm avèk ou tou. M pa vle sa ki mal pou ou. M ta vle, si w ap fè yon chwa, ou pa ta sipoze fè l kote demen pou l vin mal pou ou. Paske vi Sendomeng nan, e ladann nou ye, ou wè kòman n ap viv, kòman sitiyasyon an ye, pitit mwen. M ta vle zanmi w ap fè, m pa vle yo pou ou. M ta vle pou w ta chanje. Epi m pap gen pwoblèm e pitit mwen w ye, dabò nenpòt fi ou mennen ban mwen, mwen m ap resevwa l a de bra paske se pitit ou, pitit mwen ou ye, fòk ou fè vi w cheri. Manman m tande w m konprann. M panse sa w di a li bon pou mwen paske ou pa t ap janm asèpte m fè yon move chwa. Kòm se foto a la m ap chwazi moutre nou la. Men foto manzè. Pa gen pwoblèm. Ou wè li? Kòb ou prete ou ba nou. Kòb ou prete ou ba nou. Sa vle di la m swete nou ban m tout bagay mwen nan men m. Demen si Dye vle m ap depoze kòb la pou nou. Epi ban m manzè nan de pla men. Pa, misye pa frape l. Pa touche l. Depi w bezwen l viv m ba w viv. Vivan mennen l ban mwen pou m fè sa m bezwen. Paske se yon fanm m bezwen viv avè l pou m boule kòb mwen. Ok? Mesye, mache konpli. Ya. Ok frè m. M ap voye tout enfo yo ba nou mesye. Big patnè m. Fè pridan wi nan lari a. Ya. Ok mesye. M deplase wi. Ebyen frè. Pou m jere sa. E depi l vini tou, m ap tou prezante w li. Menm lè w pa rekonèt li, mwen menm tou m pa rekonèt li tou. Se kwaze ke nou kwaze, epi nou pale, li menm mwen, li renmen m, epi mwen menm tou, m p ap ba w manti, m pa rayi l tou. Epi, youn gen santiman pou lòt, epi nou antann nou, epi m di ke m ap, m ap voye chèche l pou l vin viv bò kote m. E sa k fè m te bezwen m te pale ansanm avèk ou, men fwa dènye a, m te pran yon sezisman, sa pa yon sezisman ankò non, yon kriz. Pou m te pale ansanm avèk ou, men sa te rive nou pa t pale. Bon, m byen kontan ke ou te vini la. Bon, ou konnen, gen moman la m pa alèz tou. Se kouche m te kouche, e penyen an ki te fè m soti deyò. Kounye a m pral, m pral fè yon ti kouche. M te pase bò la, m pa t jwenn ou. Ou konnen m pa t jwenn ou. Men m panse, m ap pase wè w kanmenm. M pral fè yon ti kouche paske m pa santi m twò oke. M pa alèz. Pase ou m te pase wè, m te byen kontan wè w. Ebyen ok manman, pa gen pwoblèm. M te byen kontan fè ti dyalòg la avè w. Pa gen pwoblèm, m pral fè yon ti Epi yon lòt fwa cheri. Dakò, ou konnen Babay. m pa twò alèz, ban m manje. Sa m jwe la menm. Mwen renmen nèg la epi m pran nèg la map bay yon lòt moun.